Ti mesye, Ayisyen m yo, m ap pale avè nou, nou tout endistenkteman. Fò nou respekte bòs, respekte OG. M serye, paske m wè sèjousi pa gen zanmi ankò. Ameriken an fè l yon lòt jan li menm. Rayi la mouri la. Please, mesye. Respekte zanmi. Lè w gen yon zanmi ki antre devan lakay ou, l manje, l kouche, respekte l. Ou gen pwoblèm 1000 dola, l ka lonje l ba ou. Respekte zanmi, mesye. E sa m ap mande nou tout endistenkteman, pèp ayisyen. Respekte zanmi partout dans le monde. Pase mwen, Ayisyen pa konn fè zanmi. Respekte zanmi, please. Mete l nan may nou. Lè yon zanmi ka chanje mayo avè w, ou ka monte machin li, li ka monte machin ou, respekte l. Ah, Judley. Périssent les colonies plutôt que principes. Al twò lwen avè m la, wi. Ah, monchè, nou oblije ale paske jan w konn ap di a. Kreyòl epi w dedouble an fransè konsa. Bon, sa pou n fè frè. Paske lately, jan w ap di a, nèg yo pa respekte ti zanmi ankò, konprann? Lè m al kay Peter, Peter se love li ban mwen, met boutèy mwen sou tab, mwen manje, m fè tout sa m gen pou m fè, epi. Demen maten, e ou pou al kraze do nèg la. Li pa fè sans menm. Men ça ne se fait pas. Qu'est-ce que ça veut dire? Bagay sa al twò lwen. M ka mete w nan yon movie, wi. Bon, gade sa k ap fèt nan peyi Dayiti la, zanmi m. Je Chudley, m vle w di w mo, Peter, Taste of the City, di w mo. E, bagay sa, li pa kapab, li pa bon. San respè, Enough is enough. San respè a rive twò lwen. Wè sa m vle di lan. Ti mesye, zanmi ap achte boutèy kleren, w ap bwè avè l, w ap manje avè l, demen e ou k fè l, epi apre, ou annik rive nan yon lòt baz epi w ap pale moun nan mal. Li pa fè sans. Pou tout bon, m ap pale la, mesye. Nèg yo, sa yo fè pou vi yo, men pale moun nan mal. Li pa bon, li pa bon, li pa bon. Fò nou aprann bay love la, ou konprann, men bòdè a la. Ti Jezi. Ti Jezi, m sou mo. Mwen menm ki pi jèn nan baz nou, m gentan ap sibi yon pakèt ak konsa. M pa bezwen di pou nou menm ki sou beton an anvan m, k ap fè game sa anvan m. Ok Shootly. A laj mwen menn, pou nèg mwen konnen mwen bay love, pou nèg mwen ede. Mwen m se yon nèg m respekte tout moun, m respekte pi gran. Respekte game lan ti mesye. M respekte pi gran paske lè w vin zanmi yon moun, ou wè moun nan gen tout bagay nèt li posede, li gen lajan, li gen kay li, li gen mansion li, li gen machin li, gen tout bagay li. E pa konsa non yo te rete yo fèt. Menm jan w vin Etazini ou wè building e pa konsa non yo te fèt. Se travay ki fè yo. Men lè zanmi sa li menm, li ba w opòtinite, si w vire avè l, ou pa gen pou peye yon dola, l ap fè boutèy, l ap fè sesi, l ap fè sela, l ap fè w bèl. Si w gen yon pwoblèm lè w frape pòt li, li reponn avè w, respekte sa. Nan fon kè w gen dwa konnen w pa renmen l, sa e biznis pa w. Nou pa pale a nèg dirèkteman non mesye. Nou pa pale a moun dirèkteman. Nou pa gen okenn moun nou vize sou li. Videyo sa bon pou tout moun. Nou lage yon mesaj deyò a paske nou pran yon pakèt disrespectful. Alò, Ti mesye, respekte moun ki gen kòb. Paske moun ki gen kòb, kòb ou wè l te ba w la, li ka pran kòb la. Respekte moun ki ba w respè. Alò, Ti Jezi. Spesyalman moun ki gen kòb. Moun ki gen kòb la, mesye. Aprè Bondye nan syèl la k bay lavi, e lajan l ye. Si moun ki gen kòb la mete yon 2000, yon 3000, yon 100 000 dola sou tèt ou, m pap ba w manti, swa al nan paradi oubyen al nan lanfè, w ap chwazi youn wi. Respekte, ok. Nou pap fè videyo a twò long, alò moun yo pap konprann, alò pou moun ki tap gade yo, e lòt jou, lè m te kraze e ti Rolex la, se yon bagay konsa m ta pral fè. E jan Ti Jezi di a, respekte moun ki gen kòb. Konprann? Taste of the City fè l, Dre Trudy fè l, mention li la, bwat li la, Ferrari l la, tout bagay yo la. Menm si l fache avè m, m ka pran yo, m al woule yo, m ka dòmi lakay li, m ka fè tout sa m vle. M respekte zanmi an. Ok, it is what it is, se yon ti mesaj n ap pase, n ap mande tout moun. Konprann, an nou renmen youn ak lòt, an nou fè yon lòt bagay. Lang ak dan mòde, men pa kite san respè a rive lwen. Respekte zanmi. Please. Se sèl sa m t ap di nou. Paske mwen, mwen renmen tout moun. M pa di tout moun renmen m. E sa k renmen m yo renmen m. E menm Jezi, e pa tout moun ki te renmen l. Respekte zanmi. Depi w ka antre devan pòt kay yon moun, yo ouvri pòt pou ou, ou chita nan salon, ou manje, ou bwè, demen maten pa pran lari an pou al. Please, respekte zanmi. One love tout moun.